Bonjour, bonswa tout moun, non pa m se Doktè Miss Pierrette Laguerre. Jodi a se yon lòt plezi pou mwen pou m te kapab retounen vin fè swit ak yon videyo ke nou te gen deja ki te di efè pozitif sèks genyen sou sante. Sou demand anpil fan, nou deside pale jodi a sou mastibasyon. Nou konnen ke sijè sa a se yon sijè ki tabou, ke anpil moun wont pale de li pou stati yo, sitou stati relijye oubyen espirityèl la, moun yo pa vrèman abòde sijè sa. De se fè, jodi a n ap rete strikteman medikal, sa vle di n ap rete baze sou lasante. Nou pral wè efè pozitif li genyen avèk efè negatif li genyen e konbyen fwa tou yon moun ta sipoze mastibe tèt li nan yon jounen. Kisa mastibasyon ye? Mastibasyon an se yon ak fizyolojik. Lè nou pale de ak fizyolojik, nou pale de ak nòmal ke yon moun pratike pou l pwokire tèt li plezi oubyen pou l ogmante plezi l diran yon aktivite seksyèl. Nou pral jwenn ke ak sa kòmanse pratike depi nan yon ti bebe 8 mwa jiskaske moun nan rive nan granmoun. Konsa tou pa gen diferans de sèks, ni gason ni fanm pratike sa. Anplis n ap jwenn li pratike tou nan koup avèk moun ki selibatè, pa gen diferans. Ki avantaj ki genyen sou sante lè yon moun mastibe tèt li? Se toujou menm avantaj ki genyen nan sèks la. Li ede w jere strès avèk depresyon, li fè w dòmi pi vit akoz li libere anpil òmòn, li ede w konn kò w, li amelyore vi seksyèl ou. Pou gason yo li prevni risk kansè pwostat. Konsa tou, se yon pratik terapetik ke anpil medsen itilize pou kontwole ejakilasyon prekòs nan anpil pasyan. Pou fanm yo, li ede yo soulaje ak doulè manstriyèl yo. Konsa tou nan ka fanm ki klitoridyèn yo, li ede yo jwenn yon ògasm atravè mastibasyon, sitou lè y ap fè relasyon seksyèl. Avèk tou, anpil moun itilize metòd mastibasyon an pou yo evite yon gwosès non dezire oubyen pou yo evite maladi seksyèlman transmisib. Konsa tou, nou va jwenn anpil moun itilize l lè yo genyen patnè seksyèl yo ki elwanye yo, yo itilize l pou yo pa twonpe patnè seksyèl yo, avèk anpil lòt avantaj ke l genyen toujou lakay yon moun. Pou dezavantaj yo, nou deja konnen ke tout bagay dwe itilize avèk yon sètèn limit. Lè ke yon moun mastibe tèt li twòp oubyen li fè l avèk britalite, li konn gen repèkisyon fizik avèk sikolojik. Nan repèkisyon sikolojik yo, nou pral jwenn ke moun nan vin adikte avèk mastibasyon, ki pral pèmèt par la suite ke moun sa pa gen konsantrasyon avèk pa gen enterè pou l fè anyen ke sèlman l panse pou l mastibe tèt li chak segonn. Li konn bay anpil pwoblèm a nivo koup, koz moun sa yo toujou gen tandans pa satisfè avèk patenè yo, yo toujou panse ke lè yo mastibe tèt yo jwenn plis plezi. De se fè yo pa chache eksperimante pou yo jwenn plezi avèk patenè yo. Fizikman palan, nou konn jwenn moun sa yo gen anpil doulè avèk enflamasyon a nivel jenital yo. Konsa tou yo konn gen anpil enfeksyon koz lè yo penetre dwèt yo oubyen yo itilize objè ki sal pou yo fè penetrasyon, li konn ba yo anpil enfeksyon. Moun sa yo peni yo konn fraktire, menm ke peni an pa gen zo ladann, men li gen yon ti eponj ladann, lè ke moun nan fè l avèk britalite pafwa li konn vin kobi, yo oblije al lopital pou yo te ka rezoud pwoblèm sa pou yo. Konsa tou, li konn ale pi lwen, li konn al koze moun nan yon arè kadyak paske moun nan manevre twòp presyon. Gras a Dye mèsi, ka sa yo m sot di yo la yo pa vrèman komen. Konbyen fwa yon moun ta sipoze mastibe tèt li nan yon jounen? Yon moun kapab mastibe tèt li 3 fwa, 4 fwa, 5 fwa, 6 fwa, 7 fwa, nonb de fwa ke li vle nan yon jounen, depi ke l santi l byen fizikman e ke l koup li an oubyen patenè seksyèl li pataje a santi ke li byen pou yo mastibe tèt yo pandan y ap fè relasyon seksyèl la, pa gen pwoblèm, yo kapab mastibe tèt yo valè fwa yo vle. Men dan le ka kontrè, li vin tounen yon adiksyon, moun sa sèlman panse an mastibe tèt li, li pa bon. Moun sa sipoze pran yon ti vakans pou l bay kò l repo, pou l bay panse l repo tou. Mwen swete nan ti video sa ke anpil dout eklèsi avèk anpil moun jwenn repons yo tap chèche a. Dan le ka kontan nou ta gen lòt dout avèk lòt kesyon, pa ezite antre nan paj la, al nan ti bouton ki pou voye mesaj la, ekri nou depi ke n kapab fè w repons, nap fè w repons e a tout kesyon ke w gen pou poze. Pòte nou byen, bye!